gran siyifikasyon ke ou pa t konnen nan zafè manifestasyon pwotestan yo. Se li m vin di w la. An nou tande. Premye siyifikasyon an se zafè cha a. Dezyèm nan se lè cha a tonbe. Twazyèm nan se lè cha a leve. An nou wè siyifikasyon sa yo. Premye siyifikasyon an, cha a ki siyifi la communication à haute voix. Nèg yo toujou di, la parole de Dieu dit, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Sa vle di, lè cha a li menm, li pale, tout foul la tande. Lè l lage yon mizik, tout foul la tande l. Sa vle di, nèg yo ta vle fè konprann ke Bondye ap pale, sa vle di se pèp la k ap pale, se Bondye k ap pale, se pou Jovenel oubyen sa l ye a, gouvènman an kapab obeyi. Ok, sa se premye sinifikasyon. Dezyèm sinifikasyon an, se lè cha a tonbe. Lè cha a tonbe a, kisa sa vle di? Bondye demoutre w ke pawòl nèg yo ap repete a tonbe, mouvman y ap fè a tonbe. Pa gen okenn reyalite anndan sa y ap fè, anndan sa y ap di a. Pa gen okenn reyalite vrèman. Li tonbe. Sa vle di sa yo te itilize pou vwa Bondye k ap pale pa rapò a vwa pèp la, li tonbe. Bondye moutre w li pa t la, li pa t nan tenten, li pa t nan gagòt, li pa t nan briganday. Bondye pa t la, mesye, pa mete non Bondye devan. Twazyèm sinifikasyon se lè cha a leve a. Mesye, men sa Bondye ta vle fè n konprann. Si pwotestan ka reyini tout moun sa yo pou leve yon machin ki tonbe, de menm tou pwotestan te ka rele Jovenel oubyen gouvèneman avèk opozisyon mete yo ansanm pou leve Ayiti k ap tonbe. Mesye, wòl legliz, se pa manifestasyon ye, wòl legliz se pa yon pozisyon pou lajan, men wòl legliz, se il sifi ke nou pran opozisyon e gouvèneman met ansanm pou nou leve Ayiti, menm jan cha a te leve a. Men se si jodi a nou ka reyini chimè, nou ka reyini kidnapè tout ansanm nan manifestasyon, nenpòt 1 milyon de moun, nou reyini dèyè do nou, legliz la pou kapab bay konsèy, pou mete Jovenel chita avèk tout opozisyon pou ba yo konsèy pou leve Ayiti kote l ap deperi a. Nou pa gen okenn enterè nan peyi a, madanm nou nan peyi etranje, pitit nou nan peyi etranje, n ap vwayaje tout lasent jounen. Se konsa gen anpil nan nou sik la pral touye tou, gen anpil nan nou tansyon pral jete, paske gen vye mouvman n ap fè ki pa an akò avèk Bondye, n ap fè l sou do legliz la, sou do moun Bondye. Nou pran pèp Bondye a, nou mete deyò gwo jou dimanch pou nou adore ansanm avèk yo, pou nou mennen yo dan laglwa. Nou mete yo nan lari, mesye, pou nou fè chimen al tire sou yo, pou nou fè gouvèneman leve kontre yo. Kounye a la, legliz rantre nan pèsekisyon. Si gouvèneman ta leve kontre nou, legliz nan mawon, fidèl nan mawon, pastè magouyè nan mawon, bon jan pastè nan mawon. Kounye a nou pral di se la pèsekisyon, men non, gen bagay se nou k chèche l, se nou k foure dwèt nou ladan l. Devwa legliz, se mete gouvèneman chita, mete opozisyon chita. Se sa, pou nou ba yo konsèy, pou yo leve peyi a. Se twazyèm sinifikasyon ki gen nan cha a. Si tout moun sa yo ka met ansanm pou leve yon cha, ebyen se pou legliz mete diferan tip de politisyen chita pou yo leve Ayiti. Se dèyè pouvwa nou ye, mesye. Bann ti grangou. Bann ti grangou. Se dèyè pouvwa nou ye. Se dèyè lajan nou ye. Se dèyè sa n ap kouri. Se lajan ki nan men nou. Lajan sa ap kwoke nan gòj nou, n ap remèt li lopital tou. Sik ap jete nou, tansyon ap jete nou, bann magouyè, bann vòlè sou do pèp Bondye a. Nou fè tout kalite gagòt, tout kalite dega. Mwen voye mesaj sa bay nou. M pa t ka pa di nou, bann magouyè, bann vòlè, bann vòlè, bann magouyè. Paske la parole de Dieu dit, vous êtes des ambassadeurs. Quand on parle de anbasadè, li la pou l kapab voye des paroles de paix, men non de malè. Men nou menm nou pran lari, nou pran pòz n ap goumen pou koripsyon, men n ap goumen kontre gouvèneman pou n mete peyi a pi mal ke jan l ye a. Se pa kenn pou koripsyon, se pa kenn pou kidnapin n ap goumen, lajan ki nan men nou, nou konn sa n ap regle a, bann vòlè, bann magouyè. O non de Jezi, nou konn sa n ap regle a, o non de Jezi mwen di nou magouyè, o non de Jezi bann vòlè. Koripsyon pou koripsyon, se nou menm ki fè koripsyon an, mesye. E nou menm ki fè l. Moun k ap travay avèk nou, nou pa peye l byen. Se nou menm ki fè koripsyon an, mesye. Se nou menm ki fè l. Lekòl nou pi chè. Kisa nou fè nan peyi a pou enpeche koripsyon? Ki travay nou mete pou jèn gason, pou jèn fi al travay, mesye? Ki lopital nou fè? Ki lekòl nou fè, mesye? Kisa nou fè bò lakay nou pou enpeche koripsyon, pou enpeche kidnapin nan, pou enpeche jèn fi ap brase nan lari a? Kisa nou fè? M tande federasyon pwotestan. Kisa nou fè? Bann vòlè, N ap mache ranmase lajan, epi nou pran pèp la, nou soti ansanm avèk li pou al manifeste. Depi kilè legliz te tonbe nan tchouboum sa? Mesye, nou kite lajan anvayi nou twòp. Non, lajan pote nou ale twòp. Bann vòlè, bann magouyè, bann magouyè ankò. Mwen pa gen kan m kanpe mwen menm. Mwen m kanpe nan kan legliz la. M kanpe nan kan verite a. M pa kanpe nan kan opozisyon. M pa kanpe nan kan gouvèneman. Men se nan kan legliz la m kanpe nan kan verite a. Mwen kanpe kan legliz la. Bann vòlò sa yo. Bann vòlò sa yo. Bann machann mikwo avèk vès sa yo. Lesyèl ap manyen nou. Lesyèl ap tape nou. Levanjil ap manyen nou bann vòlò. Nou pa ta fè ti pèp la sa. N ap jwi sou do l konsa. Lajan nan men nou. Manifestasyon gen 3 gwoup de moun ki ladan l. Gwoup lidè lajan nan men yo. Lòt yon ti gwoup moun yo pataje kèlke santim ansanm avèk yo. Avèk yon lòt gwoup ki pa menm konnen pou ki sa y ap batay, pou ki sa y ap goumen. Men yo pran lari a tou. Se nou k pou mete opozisyon chita. Se nou pou mete gouvèneman chita pou nou ba yo konsèy pou nou leve peyi a. Bon kounye a, si legliz leve kanpe, kidnapè leve kanpe, opozisyon leve kanpe, nou tout leve kanpe. Bon, si prezidan bezwen bon konsèy, kote pou l al chèche l? Si l bezwen bon konsèy, e pa nan legliz pou l vin dèyè konsèy la? Bann magouyè mesye. Nou pa ta fè bagay yo konsa. Nou vòlè. Nou pa ta fè bagay yo konsa. Ki kote pou l al chèche? Se legliz. Se legliz pou l al chèche l. Se legliz pou l al chèche yon bon konsèy. Men kounye a tou, nou nan pike lajan an tou, nou nan vòlè a tou, nou nan chat la tou. Bagay yo pa ta fèt konsa. A, Bondye ap manyen nou. Nou pa ta fè ti pèp Bondye a sa. Non, nou pa ta fè pèp Bondye a sa, mesye. Nou pran pèp la, nou mete nan lari, kounye a pèp la al fwote ansanm avèk tout bòzè, al fwote ansanm avèk tout militan politik, al fwote avèk yo nan lari a pou ap manifeste. Nou di se kont koripsyon, men poutan koripsyon se lakay nou. N ap kouche jèn fi ki lakay nou. N ap kouche moun k ap travay avèk nou. Koripsyon se lakay nou, mesye. Lekòl nou byen chè. Koripsyon se lakay nou li ye. N ap vwayaje toupatou sou do ti pèp la. Se ase, mesye. Dènye tan an prèske rive. Paske lapawòl de Dye di, kan la dezolasyon rantre nan legliz, se lè sa li prè, mesye. A, dezolasyon an prè. Li rantre vre, mesye. Jezikri prè. Bann vòlè, bann aksyonè. Nou pa ta fè bagay yo konsa. Jezikri prè vre. Dezolasyon li rantre, li klè, tout moun wè li. Li wè li. Tout moun wè l aklè. Dezolasyon an li parèt. Tout moun wè li. A mesye, dènye tan an li rive vre. Si nèg ka al fè konferans de près, se pa pou anonse levanjil. Men mesye, se pou kanpe kont yon gouvèneman. A mesye, mesye, se pa konsa bagay la ye. Se pa sa Kris te vin anonse. Non, se pa sa Kris te vin anonse. Mesye, nou aksyonè. O, mesye, non bagay yo pa ta konsa. Bagay yo pa ta konsa. Gen nan nou Bondye soti twò lwen avèk nou. Non, gen nan nou Bondye t al chèche twò lwen pou se sa n ap vin remèt li jounen jodi a. Kounye a lajan nou nan dèyè pòch nou, epi traka pou legliz. Bon, si gouvèneman ta vle fè yon replik kounye a, legliz nan kouri, legliz nan chalè, kounye a, ti manm ki pa gen viza, ki pa menm ka pile tè Sendomeng, epi se yo menm kounye a ki nan chalè. Papa Bondye. Nou sonje sa Oussama Ben Laden te di? Oussama Ben Laden te di depi se moun ki pote idantite ameriken, ou pa dwe viv. Bon, si gouvèneman an ta vle fè yon replik pou l di depi se moun ki pote non kretyen ou pa dwe viv. Kounye a pastè magouyè sa yo ta pral kòmanse achte fo cheve kòm dread mete nan tèt yo pou yo pa itili, pou yo pa idantifye yo. Yo t ap mache fè tatou tou pou yo pa idantifye yo, bann vòlè, bann magouyè.